Lakay mwen pa, non pa demere a kadejak. Tout lè y ap di 400 mawozo ap fè kadejak, 400 mawozo ap di manti. Poko janm asepte bagay konsa lakay mwen. M okipe. Poko janm asepte bagay konsa lakay mwen. Ok, yon moun sot Sendomeng li vin mande m yon èd. Kote misye te gentan rekonèt li? Yeah. Li fè 3 jou l ap dòmi, li poko ka wè m l ap dòmi nan yon machin. Kot misye te gentan rekonèt li pou l te gentan manje kòb li? Ou konprann? Yeah, gon pakèt nèg ki nan prizon e pou kadejak yo nan prizon. E etan ke m ap konnen misye nan kad, e pou kadejak li te nan prizon. Ou konprann? Ou gen sè tou. Lè yon mal bourik nèg pran kòmsi, lè yon mal bourik nèg pran yon moun li viv avè l devan 2 pitit li, e timoun yo gen lespri ki tou ap gade sa k ap fèt la. A monchè. M rete kwè moun k ap rapide m yo, e si e te manman yo oubyen yon sè yo, kòman yo t ap konsevwa sa menn? Ok. E wi misye te la misye pa la ankò misye bay dezòd uhmm.